todavía falta. Nou ap salye tout moun pou nou di tout moun pridan ak kowona, paske li pa yon jwèt, se yon reyalite. E finalman nou santi Ayisyen se Sen Toma, se jou yo wè, se lè a yo kwè. Nou panse se reyalite. Fòk tout moun pridan. Fòk nou pridan ak maladi sa, maladi an se pa yon jwèt. Maladi a se yon reyalite. Finalman, toujou mete mask a li a. Toujou mete kach nen. E so nou salye tout zanmi nou yo, so nou gen yon maksimòm tan, so nou pa janm wè nou. Men nou te gon ti break. M panse ke finalman mwen remèsye tout zanmi nou ki te sipòte. Ki te aksepte nou monetize. So, lè nou manke wè nou sou YouTube, se paske nou fè plis tan sou chanèl ki monetize an, nou fè plis tan sou YouTube. Nou di tout moun mèsi paske nou fè nou gen 3000 moun sou YouTube. So, nou vin salye tout moun. Jodi an, se plezi pou mwen di nou ke pridan avèk kowona 19 lan. Pridan avèk maladi an paske l pa yon jwèt. Toujou itilize, menm lè m ap pale m konsa, m tou gen kach nen. Itilize kach nen nou. Paske maladi an li menm li trè trè danje. Fòk nou pridan. Jodi an, nou vin di Senyè a mèsi pou gras li paske gen anpil moun ki rete yon kote, ki rete nan yon kwen avèk maladi an. Men finalman nou menm jiska prezan, tout selil nou mache, tout selil nou anfòm. E so, nou pa gen anyen ki pa fonksyone nan kò nou. Ebyen nou di Senyè a mèsi, se pa paske nou pi bon ke sila yo k ap soufri yo. Se mwen, wi se mwen. N ap salye tout moun ki la avèk nou, tout moun ki monte, mout ak pous yo. Bon, si nou wè mout ak pous yo, se prensip YouTube lan. E sa vle di, pa bliye ban nou like lan. Si nou, tout fan YouTube nou, Facebook nou yo, m panse li enpòtan pou nou te ka ban nou live la sou YouTube, sou televizyon News Chrétien. E nou gen chanèl pa nou ki monetize, ki se Angelou Mézil. M panse ke se plezi pou mwen salye nou yon lòt fwa. Pou mwen di nou fè anpil pridan, pridan anpil avèk maladi an, pran anpil prekosyon. Pran anpil prekosyon paske se pa jwèt. M santi moun yo yon ti jan neglijan anpil ak maladi an, men li pa yon jwèt. Se yon reyalite li ye. Se yon reyalite li ye, li pa yon jwèt. N ap salye tout moun k ap moute nan live la, tout moun, nou salye tout moun, nou di w byenvni. Pridan avèk maladi an, paske maladi an, li trè danje. Gen moun li pran, si w te fè maladi deja, li p ap kite w. Moun ou wè ki yon ti jan kanpe avèk li yo, se moun finalman ki gen anpil anndan. Fanfan Mézil, Bondye beni w. Gen anpil moun ki pran kò se zanmou epi y ap taye zèl ap yo. Mande pou Senyè a idantifye ènmi w yo. Itilize mask, kach nen nou. Mande pou Senyè a moutre w ènmi w yo. Prezidan 2022 Adiel Aristide, Bondye beni w. Ke gras la miltipliye lakay ou, prezidan peyi a. Gen anpil moun k ap tann malè rive w, gen pwòp moun ki legliz, ki ta renmen wè w echwe, ki ta renmen wè echèk ou. Men Bondye menm gen plan pa l. Bondye konnen ki wout li pral pase ansanm avèk ou. Jisteman, mande pou Senyè a idantifye w ènmi w yo. Di Senyè w idantifye w ènmi w yo. Ou wè sa k devan w, men ou pa ka idantifye sa k dèyè w yo. Mande pou Senyè a idantifye yo pou ou. Itilize kach nen nou. Toujou itilize kach nen. Pa pran lari san kach nen. Pa mache san kach nen. Itilize kach nen nou. Mande pou Senyè idantifye nou ènmi nou. Di Senyè idantifye ènmi m yo. Prezidan pa nou lwil lòzèy, medikaman. Prezidan ap di Larisi gen medikaman ka trete 101 maladi. Mwen ki gen maladi kowonaviris, pa bliye konsilte Evanjelis Abdiel Aristide, paske li gon lwil la, lwil sa depi w pa vini pou sove w. Kèlkeswa tip de viris, kèlkeswa tip de maladi ou genyen, evanjelis lan ap ba w medikaman. Depi w santi w pa byen, ou pa anfòm, tcheke evanjelis lan. Si w pa konn telefòn li, tcheke sou Messenger, sou Facebook, l ap ba w sèvis rapid. Paske evanjelis la konekte 24 sur 24. Ann ale, ann ale! M di mèsi a tout moun ki t sipòte m sou YouTube ki ede m monetize chanèl mwen. Mesi lanj tout nan monetize. Sa vle di nou fè plis tan sou YouTube kounya paske nou prèske pa pase sou Facebook la. Mande pou Senyè idantifye ènmi w yo. Ou wè sa ki dèyè w yo, men w pa ka idantifye, ou wè sa ki devan w, ou pa ka idantifye sa ki dèyè w yo. N ap salye fanmi Mezil, kòmandan Victor Mezil, Bondye beni w. Gertrude Mézil grande sœur pa m Bondye beni w. Saj Refijye Bondye beni w. Toujou itilize mask, toujou itilize kach nen. Pa pran lari san pa gen kach nen. Toujou itilize paske maladi a se yon reyalite. Ou menm ki poko, ki gen maladi a ki poko trete, tcheke evanjelis Abdiel Aristide. Paske depi ou bezwen evanjelis la, depi ou bezwen medikaman, evanjelis la ap kontan avèk ou. Ann ale! Idantifye, mande pou Senyè a idantifye yo pou ou. Di Senyè a idantifye ènmi m yo. Di Senyè a pou l kraze konplo yo. Ann ale, ann ale. Depi ou santi selil yo pa mache, ou santi ke selil yo pa fonksyone, tcheke evanjelis lan. Paske li la, l ap ba w maladi, kèlkeswa tip de maladi ou gen, evanjelis la ap ba w medikaman. Pa sèlman lwil lòzèy la, lwil lòzèy la se yon bonm, men gen evanjelis la gen lòt medikaman toujou. Ann ale, ann ale, ann ale, ou menm ki gen maladi ak santi w pa alèz, tcheke evanjelis Abdel Aristide, ann ale! Ou ki santi w pa gen fòs rele Senyè a, itilize kach nen nou. Pa pran lari san kach nen. Ann ale! N ap salye Akanj Sen Gadyen. Saj Refijye Bondye beni w. Di Senyè a idantifye ènmi w yo. Ann ale, ann ale. Mande pou Senyè a idantifye yo. Luc Philogène Bondye beni w. Di Senyè a idantifye ènmi w yo. Itilize kach nen, pa mache san kach nen. Ay maladi a fè anpil ravaj. Si w gen kowonaviris la ou fè lòt maladi, tcheke evanjelis la. L ap ba w sèvis. Li konekte 24 su 24, 7 su 7. Paske nou menm ki gen maladi a, gen moun ki gen maladi a, lè w al lopital, yo konn ba w piki, yo konn fini avèk ou, yo konn tiye w, ou konn pa tounen lakay. Men avèk evanjelis Abdel Aristide, ou pa bezwen al lopital. Li ba w swen a domisil. Evanjelis la fè travay la a domisil. Ann avanse avèk travay Senyè a. Presiye non! Itilize, itilize kach nen, pa pran lari san kach nen. Ann ale, itilize kach nen nou. Pataje videyo a, pataje live la. Tout moun, moun ki potko konn prezidan, ki potko konn evanjelis la, ya va sove. Avèk yon grenn pawòl yo tande, y ap tcheke evanjelis la. Pataje, pataje l, pataje l, pataje l. Pa bliye mete kach nen nou, itilize kach nen. Ay maladi a fè anpil ravaj. Ann ale. Pou esiye non. Jezi. Itilize kach-nen nou. Pa pran lari san kach-nen. Ann ale. Pa di maladi-a pa on reyalite, se on reyalite li ye. Pa pran lari san kach-nen. Pa pran lari san ke ou pa gen kach-nen. E si ou gen maladi-a deja, ou poko menm ki gen maladi-a deja, ki ap soufri, tcheke evanjelis Abdiel Aristide. Li gen medikaman pou 101 maladi. Nenpòt kote ou ye, l ap ba w medikaman a domisil. Ou menm ki pa gen maladi-a, di Bondye mèsi. Ou menm tout selil ou fonksyone, di Bondye mèsi. Se yon gras anplis. Paske gen moun la kote l kouche a la, li pa ka vire, li pa ka fè anyen. Itilize kach-nen, itilize kach-nen. Paske gen moun la aktyèlman la, kote yo ye se nan oksijèn yo ye. Men ou menm tout selil ou mache, tout selil ou fonksyone. Di Senyè mèsi pou gras li, pou lanmou l, lanmou l favè l anvè nou. Itilize, itilize, itilize kach-nen nou, itilize kach-nen nou. Pa pran lari san kach-nen. Di sa, Jésus, béni soit ton nom. Oh oui, oh oui. Jésus, suprême rançon, sois adoré pour toujours. Ann adore. Di Senyè mèsi pou gras li, paske ou pa kouche lopital. Paske ou pa sou kabann lopital. Di Senyè mèsi. Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. Moun ki poko fè sa, al abòne nou sou Televizyon News Chrétien. Televizyon News Chrétien se yon chèn ki la pou fè pase pawòl kretyen sèlman. Sou YouTube la, paske m panse ke nou ka ale sipòte nou sou YouTube. Non pa m se Mézil Angeloute. Un refuge, un appui qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou pa gen okenn pè, ou pa gen okenn krent. Itilize kach-nen nou. Pa mache san kach-nen. Pa pran lari san kach-nen. Tout bagay fini, men gen Bondye nan syèl la. Dènye mo a soti anlè. Ann di sa, Jésus de Nazareth. Gen sitiyasyon rive, zanmi w se sèlman mizè w, se sèlman soufrans w ap andire. Ou pa gen pèsonn, ou pa gen zanmi, se sèl Jezi de Nazarèt ki zanmi w. Se kwa pa nou, ann di Senyè mèsi. E chak moun gon jou nan kalandriye syèl la. Senyè ap tande rèl ou, Jezi de Nazarèt. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. N ap salye tout zanmi fanmiy nou yo. N ap salye Bildad Mézil Sengadyen, pitit fi pa nou. Di chak moun ki moute pataje live la e byenvni. Ann di Senyè a mèsi paske n pa kouche sou kabann lopital. Ann di Senyè a mèsi paske tout selil yo fonksyone. Se pa paske n pi bon ke sa k ap rantre lopital kounye a, ke sa k pral nan sal operasyon, ke sa k ap rantre nan mòg yo, ke sa k ap rantre nan simityè yo, nou pa pi bon ke yo. Men s on gras anplis. Itilize, itilize kach ne nou. Pa pran lari san kach ne. Jezi de Nazarèt! Ay gen nan sa w pran e sèlman lè Jezi tande rèl ou, e sèlman lè Senyè a tande rèl ou. Monte avèk like yo, like nou. Alelouya! Mèsi Senyè pou gras ou. Jésus de Nazareth. Ou menm ki poko fè konesans avèk evanjelis Abdiel Aristide, pwofite fè konesans avèk evanjelis lan. Li gen maladi pou k ap geri kowona 19 lan. Li gen maladi pou pandemi an, pou kovid 19 lan. M panse ke ou menm ki gen kovid 19 lan, evanjelis lan la, disponib. Gen medikaman la, 3 jou evanjelis lan bon, 3 jou. Ou menm ki antrave ak maladi a, frape pòt evanjelis Abdel Aristide. Si w santi w antrave ak maladi a, rele evanjelis la. M delivre. Ou mèt fache m ap delivre. Senyè ap delivre m. Itilize kach ne nou. Pa pran lari san kach ne. Maladi a se yon reyalite, l pa yon jwèt. Toujou itilize kach ne nou. Ou menm ki pa konn kisa pou fè, ou menm ki gen maladi, ou pa konn kisa pou fè, rele evanjelis la. Chèche Senyè a. Chèche medikaman kay evanjelis lan. W ap chèche medikaman, chèche l kay evanjelis la. Itilize, itilize, itilize kach ne nou. Pa pran lari san kach ne. Pa pran lari san kach ne. Itilize kach ne nou. Itilize kach ne nou, itilize kach ne nou. Pa pran lari san kach ne, pa soti san kach ne. Toujou itilize l. N ap salye Micheline Mézil. Ann ale, ann ale, Béatrice Mézil, Bondye beni w. M panse se moman pou n pwofite okazyon lè nou vin swiv sa k ap pase nan tout mond lan. Tout bagay fonksyone men yo bloke legliz. Match ap jwe, Espay ouvri gen match an Espay. Tout moun pral nan match, men pòt legliz fèmen. Nou menm kretyen fòk nou trè veyatif. Paske finalman, lè nou pa ka konprann sa k ap fèt, pou tout bagay ap fonksyone, epi legliz fèmen pèmanan. Dayè legliz nan 3 mwa depi l fèmen, epi tout bagay ap fonksyone. Nou menm kretyen fòk nou pridan, paske nèg yo ap swiv epi yo ban nou move kou. Y ap swiv epi yo bay nou menm kretyen move kou, fòk nou pridan. Paske legliz pa ka fèmen. Epi tout bagay an fonksyon. Match ap jwe, Espay ouvri match jwe. Tout bagay ki peye kòb yo ap fonksyone, legliz Kris la fèmen. Nou menm kretyen fòk nou pridan. Mwen salye tout zanmi, tout fan nou yo k monte la. Nou di w mèsi byenvni kay Senyè a. Itilize kach ne nou. Fidevaris Bondye beni w. Itilize, itilize kach ne nou. Pa pran lari san kach ne. Tout bagay ap fonksyone sof ke legliz Kris la k fème. Nou menm kretyen fòk nou trè veyatif. Mwen ki gen maladi kowonaviris la, ou santi an difikilte, ou mal pou ekspire. Tcheke evanjelis ap jwe larisit. Nan yon jou edmi, evanjelis ap fè w ekspire. Chak moun gon jou nan kalandriye Kris la. Chak moun gon jou nan kalandriye syèl la. Pa pran lari san kach ne. Toujou itilize kach ne nou. Frè m sè m yo pran kouraj, nou menm kretyen pran kouraj, nou menm legliz pran kouraj, paske yo bloke legliz. Tout bagay ap fonksyone men legliz, legliz bloke. Gon blokis pou legliz, gon blokis pou nou menm kretyen. Ann pa ret bra kwaze, ann rele Senyè a, ann priye. Paske n santi yo vle fè yon bagay avèk nou legliz. Men Senyè pap bay. Syèl la pale, syèl la pale pou nou kretyen. Si l pa pale jodi madi, l ap pale demen mèkredi, oubyen l ap pale jedi, l ap pale vandredi. Senyè a frape pye l atè pou legliz, pou kretyen. Atansyon avèk fo pastè, fo evanjelis yo tou. Atansyon avèk moun machann legliz, machann mikwo yo. Atansyon. Fòk ou wè lè w antre nan legliz, èske nou ap nan kay relijyez ou di mwens ke èske nou ap nan kay sali a? Paske gen de tip de legliz. Se ce qu'on appelle legliz biznis lan e legliz enstitisyonèl la. Legliz enstitisyonèl la ki la pou enstwi moun, pou fòme moun pou al nan syèl. Legliz biznis lan la pou ranmase, pou pote vini. La si w mache nan legliz biznis lan, w ap nan kay relijyez la. Non w ap nan kay relijyez lan. Si w mache nan legliz enstitisyonèl la ki la pou enstwi moun nan, non w ap nan kay sali an. Lè w rive legliz la, gade pou wè nan ki legliz w ap mache, nan ki asanble w ap mache pou konn nan ki kaye non w ap ye. An avan lajenès! Debou la jenès! Pita va pi tris. Ayiti son gran peyi. Nou gon pase trè gloriye. E nou gon pwezan onte. E fiti lan trè enkyè. La jenès an avan, debou! Pran kouraj frè m sè m yo. Kretyen pran kouraj an avan. Pran kouraj frè m sè m. Ou menm k ap soufri. Ou menm ki gen pwoblèm, ki gen yon maladi. Whitney Désir, Bondye beni w. Mwen salye w. Moun tak pous yo, moun tak like yo. Like videyo a, pataje l. Ou menm ki santi w pa ka bezwen kote pou apiye ye, apiye w kay Kris la, apiye w kay Senyè a. pase wè w, mande pou Senyè a vizite w, itilize kach ne. Pa pran lari san kach ne, pa mache san kach ne. Twòp kalkil. Mande pou Senyè a vizite w. Se pou Senyè a pase wè w. Itilize kach ne, pa pran lari san kach ne. Maladi a se yon reyalite. Itilize kach ne, itilize kach ne nou. Zanmi m yo, pa bliye abòne avèk mwen sou YouTube la, Mézil Ange Lourdes. Télévision News Chrétien. Jeneral di pitit gason m. Vini wi. Salye tout zanmi, tout fan nou yo. Mwen ta pous yo. Itilize kach ne. Pa pran lari san kach ne. Maladi a se yon reyalite li ye. N ap di Bondye mèsi pou tout zanmi, fanmi nou yo ki toujou prezan avèk nou. Sitou sa yo ki abòne avèk nou sou chanèl nou ki se Mézil Ange Lourdes, ki abòne avèk nou sou YouTube, nou di mèsi. E nou di w ke pridan avèk maladi an, paske se yon, yo pa yon jwèt. An reyalite, anpil moun pèdi lavi yo. E ou menm k ap pran lari, toujou itilize kach ne. Pa mache san kach ne. Sa vle di, m panse ke avèk tout prekosyon nou va pran, tout prevansyon nou va itilize yo, m panse ke n ap ka gen laviktwa kanmenm. Nou, sitou pèp nwa, paske Senyè a la pou l gide nou, pou l dirije nou. Ke nou pase yon ekselan mardi. Se tou sa zanmi nou, fanmi nou, Ange Lourdes Mézil te pote pou nou, se konsèy sa yo. Ebyen, nou di pase yon ekselan mardi, yon pwochèn fwa. Mèsi, mèsi pou prezans ou ki te la avèk nou. Bye.